nan nivo sa. Vwala, koulye a nou prale Fort Liberté, hein, avèk Richesse Modelin. Richesse, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou tout moun. Nou twouve nou nan depatman Nòdès lan, prensipalman nan vil Fò Libète. Depatman Nòdès lan leve trè trè byen maten an la, paske tout aktivite yo reprann e kesyon lekòl lan li menm, e pòt lekòl yo louvri, men pa rapò a sa ki t ap di nan lari an, timoun yo menm yo yon ti jan pè pou yo poko kapab vin lekòl, men se pa rapò a sa k t ap di, men pou lekòl yo menm, yo louvri pòt yo. Men pou kesyon transpò a, kesyon transpò a li menm li ap fèt e kòm sa dwa, jan sa li menm li abitye fèt, men sèlman ti pwoblèm ki genyen, se kesyon gaz lan ki pa fasil menm nan nivo depatman Nòdès lan, men sa se yon bagay ki prèske nan tout peyi a. Aprè sa, e pou kesyon e barikad, kesyon, bon, depatman Nòdès lan, m ta kapab di, li, lavi reprann totalman nan nivo depatman Nòdès lan, men malgre ti enkyetid ki genyen pa rapò a sa ki ap di nan lari an oubyen nan radyo, te di ke jodi an la peyi an li menm li pral bloke, depatman Nòdès pral bloke, men se vrèman kontrè pa rapò a sa ki t ap di. Nou ap swiv evolisyon yo, kòman yo ap ye, pou nou kapab kontinye enfòme oditwa Karayib FM yo e Guerrier Dieuseul. Mèsi anpil, Richesse Baudelaire. Enben, ban nou ale, se Jérémie avèk Frankel Maginaire. Frankel, bonjou. E bonjou, studio. E gwo bonjou pou tout ekip lokal la. Aktivite jounal majè pati reprann sou Grandans lan swit a travo debouchaj lari a pa travo piblik, de mèm ke ajan de lòd yo toudabò ki se lapolis. Lib sikilasyon transpò an komen de Jeremi vè Pòtoprens. Depi ayè, moun kapab vwayaje a la konfyans. Ponp a esans yo pa genyen gaz, pa genyen gaz an jeneral. E sa ki rann yon galon gazolin sitou ap vann 500 a 750 goud. E pri kous yo dèfwa varye. EDH pandan tout peryòd la efòse l davantaj pou bay popilasyon an sèvis sitou pandan lannwit e pwomèt pou amelyore sèvis la an tan nòmal. Kesyon lekòl la, e 2 semèn li pa t fonksyone, men maten an deja nou konstate ke majorite ladan yo ouvè pòt yo. E se pou nou konnen èske l ap kapab. Men fòk nou di w depi aprè prèske yon semèn la, bank komèsyal yo, yo te fonksyone. E Sogebank, Unibank, yo te fonksyone o ralanti. Otorite gouvènemantal yo, e fòk nou di w tou, e sitou landamari, kote ke sa nou rele avan aryere salè, deja yo anonse nan moman n ap pale la, yo rete avèk pòt BDS la fèmen e yo bay garanti yo p ap pran chimen lekòl jis pou reklame 3 zan aryere salè. Aktivite kiltirèl a yon nòt ki rann piblik pa direksyon Bann yo gen abitid mete animasyon chak dimanch nan nou entèdi pa entènòt yo, dabò ki se meri avèk lapolis, eksplike motif yo e poze kesyon pou konnen èske de fason ofisyèl pou ane 2019 la nan. E tou dabò, nou ye nan komin Pestel, zòn vil Kayimit, e yon zòn kote di Nò. Selon kazèk la, Rodrigue Pierre, deja konfli tèryen pèmèt ke gen anpil blese avèk zam. Yo lanse SOS bay responsab lapolis sou depatman an, de mèm ke komisè gouvèneman an, ke kazèk la fè konnen ke l te deja enfòme, ki ba l garanti ke lasekirite pa t e yo kapab sispann apati sa ki egziste e lan moman n ap pale la di kote Anse du Nord e Kayimit. E Guerrier, ann gade kòman aktivite yo kapab evolye, men deja lapolis li menm li, fòk nou di w, li trè vijilan atravè diferan kwen yo sou depatman, men fòk an menm tan tou, yo vòlè avèk zam twonpe vijilans. Kote ke genyen mesye Jordany li menm, Désir ki se yon òm dafè, yon jèn antreprenè lan vil la, yo pote ale valiz lajan li ke l ap fè aktivite moncash an tèm de tranzaksyon, e se bandi ak zam ki tire anpil kout zam otomatik e pran lajan ale avè li. Lan yon moman yo ankouraje lapolis li menm pou plis fè patwouy a kote y ap vini avèk diyo fa jis pou pèmèt ke vòlè yo. k ap fèt la. Mèsi, ann swiv evolisyon an, rete enfòme pou jounen an pou n konnen an tèm de ti plis ki konsène administrasyon piblik yo, de mèm ke lekòl la. Vwala, mèsi. Pil Frankel Maginaire ki t ap enfòme nou depi Jeremi. Yon mesaj, plizyè moun ki ap ekri n sou kesyon mezon transfè yo, kote ke genyen de mezon transfè ki lè moun yo al chèche lajan yo, donk yo di moun yo pa gen dola, yo fikse l oubyen men si w ap vann yo dola, yo ba ou la 70 goud, men si w ap achte l, yo fè w achte l 87 goud. Donk, sa vle di nou wè eka ki genyen ladan l. E bon, m pa konnen kiyès, si gen otorite toujou. Donk, y a fè yon pase, fè de anketè al pase nan mezon transfè yo pou wè, paske sa se vrèman yon vòl òganize. Gen kèk mezon transfè m konnen ki di yo pa gen ni goud ni dola. Yo pa gen, sa vle di, bon, al chèche yon lòt kote. Men sa k genyen l tou ki di, sa vle di lè w ap vann yo, w ap kite kòb la nan men yo, yo pran l a 70 goud, epi lè ou menm ou vin achte l, yo di w 87 goud. Donk sa vrèman se inakseptab. Ban nou al gade si n a jwenn Curtis Sema oubyen oubyen Tigwav, Anel Joseph ke n a pral eseye rejwenn, ki pral di nou kouman vil yo reveye pou maten an, epi n a pral pale avèk Cyriaque Daniel, pòtpawòl OPL, ki vle fè yon presizyon. Wi, sou majistra OPL la. Li te eli sou OPL. Li te eli sou OPL. Ok, bon, ou konnen, nèg yo pa gen, dèfwa nèg la konn eli sou yon banyè, epi apre sa, li lage l nan wout. Bon, Curtis Sema, bonjou. Bonjou, Frè Guerrier, bonjou, Pierre Renel. Di nou non, Curtis, kòman sa ye Kap Ayisyen? Ebyen, Guerrier, aktivite yo menm yo kòmanse reprann timidman o nivo vil Kap Ayisyen, kote ke ou kapab remake kèk machin piblik e machin prive. Men gen yon pwoblèm o nivo de site Lèsko, akoz ke gen fatra ansanm avèk wòch ke moun k ap manifeste yo gaye nan lari a, menm si ke depi jedi pase TPTC li menm l ap ranmase anpil fatra o nivo vil Kap Ayisyen pou wè kòman yo kapab libere vwa yo, men sa pa anpeche gen plizyè zòn gen fatra ki manifestan yo menm yo gaye nan lari a. Ebyen, mache piblik yo menm, machann yo menm yo deja prezan nan mache yo, gen anpil moun k ap fè moute desann pou yo wè y ap regle divès aktivite yo. O nivo lekòl, paran yo menm yo kanpe, deja kanpe devan divès lekòl kongreganis, men yo pa akonpanye de elèv yo akoz ke yo menm yo pè akoz anpil enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo e o nivo divès medya nan vil Kap Ayisyen e pa yon seri de moun ke popilasyon an pa t ap atann ke jan de mesaj sila yo ap veyikile pa yo. Fòk nou di, yè swa egalman yo te tante mete dife nan yon mache piblik ki twouve l nan zòn Vètyè, kote ke lapolis yo te gentan entèvni pou ke te kapab etenn dife sila ki yo te mete nan mache sila ki twouve l o nivo de Vètyè Guerrier. Jan nou di la, vil Kap Ayisyen, aktivite yo menm yo kòmanse reprann trè timidman o nivo vil Kap Ayisyen atravè tout lari a nan zòn lòt bò pon, zòn lòt bò baryè, popilasyon menm yo pran lari a, men sèlman pa prèske gen machin akoz ke ou konnen gon pwoblèm gaz egalman ke peyi a li menm l ap fè fas ansanm avèk li nan vil Kap Ayisyen, ponp yo menm yo pa ouvè e se gaz k ap vann nan bidon egalman. Wi. Alo, Curtis? Wi, Guerrier. Wi, yon ti pwoblèm de kominikasyon, ou ka kontinye. Wi, wi, e Guerrier, jan nou sot di la, ke gon pwoblèm gaz o nivo vil Kap Ayisyen, menm jan avèk tout rès peyi a, kote ke se sèlman nan bidon ou kapab jwenn kèk galon gazolin, ou pap jwenn dizèl ditou, ebyen, e anpil machin transpò, se gaz dizèl ke yo menm yo ye, ke sèlman y ap mande pou ke ta va gen gaz ki vini pou ponp yo menm yo ta va vann gaz nòmalman pou pèmèt ke aktivite yo menm yo redemare kòmsadwa o nivo dezyèm vil peyi a. Ebyen vwala, men mèsi anpil Curtis Sema, bòn jounen. Alo Curtis? Pèdi. Alo? Bon, nou deja pèdi kontak avèk Curtis Sema. N ap prale Tigwav avèk Anel Joseph, korespondan pèmanan nou nan zòn sa a ki pral di nou kouman Tigwav reveye pou maten an. Li deja fè 7 è 4 minit. W ap swiv Jounal Kreyòl, premye okazyon, jounal vrèman espesyal. Nou ta ka di nan yon peyi espesyal, pou ou konnen kouman sitiyasyon an ye aprè yon semèn lòk, kouman sa ye. Nou ta swete ke 4 pa 4 lan ba nou yon ti kout fil tou, pou di nou kòman sa ye nan lari kapital lan. Anel Joseph, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou avèk tout oditè, oditris Radyo Karayib yo, nou byen kontan prezan jisteman maten an nan kad jounal espesyal sa. Donk ou konnen pandan wikenn nan te gen yon trèv nan komin Tigwav nan kad seri manifestasyon ki t ap fèt pou kapab egzije prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a epi pou egzije tou yo desann pri manje nan peyi Dayiti. Donk nan sans sa a, te gen KÒD, kòdinasyon baz opozisyon nan Tigwav avèk BÒD, yo menm ki te sanse divize sou desizyon sa a. Le fè ke youn te vle fòk gen trèv rapò avèk nesesite popilasyon pou kapab non sèlman vakye avèk revandikasyon yo, piske ou konnen aprè yon semèn daktivite mobilizasyon sou tèren an, wikenn nan se donk posibilite yo ta dwe jwenn pou kapab chèche yon lavi miyò. Mèt Augustin Frisnel li menm nan kad konferans pou laprès sa a, li menm li te montre li trè kritik pa rapò avèk prezidan Jovenel Moïse, daprè sa l di, ki donk pa gen volonte pou retire popilasyon nan sitiyasyon difisil e li denonse gwo menas ki pandye sou tèt yo. N ap tande Augustin Pierre. An chòk lapolis nan Tigwav te fè sou manifestasyon madi ki te 13 fevriye 2019 la. Anplis, konnen byen klè, pouvwa a toujou genyen 2 plan pou moun ki kanpe anfas li yo. Plan pouvwa a pral aplike, asavwa, mete dosye sal sou do nou epi fè plan pou asasinen nou. Nan sans sa a, kominote entènasyonal la, kominote nasyonal la, ak tout òganizasyon k ap defann dwa moun yo, Lig pastè yo nan Tigwav, Bawo lòd avoka yo nan Tigwav, sosyete sivil òganize a, tout notab nan Tigwav, laprès, direktè opinyon piblik yo. Donk se te Mèt Augustin, kòdonatè KÒD la, li menm nan kad donk apèl li lanse bay popilasyon pou kapab kontinye pile beton an. Donk li menm li te egzije fòk gen trèv pandan wikenn nan. Antretan, genyen APDAC e kòdinasyon Jovenel Moïse Tigwav, KOJOP, yo menm ki te bay yon konferans pou laprès kote yo mande pou prezidan Jovenel Moïse aji vit, le pli vit posib, retire popilasyon nan sitiyasyon difisil, men yo mande pou popilasyon pa pran nan pwovokasyon, vakye avèk okipasyon yo, epi ga yo kanpe ap gade yon seri de moun ki pran desizyon ap bloke peyi an, lè yo konsidere peyi an ki bloke a vin lage popilasyon plis nan sitiyasyon difisil. N ap envite w koute kounye a Yves Placide. Yon militan konsekan ak alye prezidan Jovenel Moïse Tigwav soti nan silans yo pou n rele anmwey sekou ak sonami dechoukay, kraze brize sa a ki ap detwi ti rès grenn ayisyen ki rete nan peyi a, san yo pa mande kisa y ap itilize pou yo manje dèyè barikad sa a. Pèp ayisyen, ouvè je nou non pou n di non, nou p ap esklav barikad pou nèg san fwa ni lwa sa yo. KOJOP ap mande prezidan repiblik la, ki se yon vizyonè, an menm tan, n ap mande prezidan pou l bay pèp ayisyen an verite a jan l ye a, pou l denonse moun ki di yo se yo fè pati sektè prive a oubyen boujwa k ap souse tout richès peyi a nan peyi a ki anpeche pouvwa santral la fè devlopman nan tout sans nan peyi. Vwala, se te donk Yves Placide KOJOP, n ap raple, donk gen anpil mobilizasyon k ap fèt pou kapab kontinye pile beton an jodi lendi an. Sepandan, popilasyon vakye avèk okipasyon kòmsadwa maten an la, nou wè moun donk deja pran lari. Men yo mande pou prezidan Jovenel Moïse donk asime responsablite l. Te gen anpil deba k ap fèt pandan wikenn nan pa rapò avèk diskou, dimwens adrès a la nasyon prezidan Jovenel Moïse yo estime ki pa gen okenn fondman e yo wè nesesite ki genyen pou kapab gen entèvansyon ki fèt nan lide pou bay popilasyon yon chans. Joseph Anel Tigwav.